Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Se zanmi pa w, sè pa w, Queen Dany Clercin, jodi a nan yon videyo. Videyo mwen pote jodi a, se ki sijè ke li ye? Tout moun pa pote yo menm jan nan, pa feel yo menm jan lè yo an gwosès. Wi, tout fi ki ansent pa feel yo menm jan lè yo an gwosès. Gen moun tou ki pote timoun nan ki an gwosès, li toujou feel li menm jan lè l potko ansent lan. Li pa gen okenn vye sentòm, timoun nan pa chanje anyen lakay li. Li fè tout aktivite l, li manje byen, li bwè byen, li sòti, li rantre, li alèz, li feel li byen. E konsa tou, gen moun ki pa pote yo byen, sistèm gwosès la ki lakay li a chanje kèk bagay nan li. Wi, pa egzanp mwen menm, m vin pale pa egzanp de mwen menm, lè mwen an gwosès mwen pa pote m twò byen. Premyèman, depi menm mwa mwen ansent lan, mwen renmen vomi, mwen kòmanse vomi. Dezyèmman, mwen krache. Twazyèmman, mwen kòmanse pa ka pran sant de bagay, pa egzanp pafen, krèm, pafwa epis la konn ap fri la oubyen moun nan ap fè yon bagay nan vwazinaj, pa egzanp mwen te Ayiti, lè sa, sant lan kontrarye m. Wi, gen moun lè yo an gwosès ki pa feel yo menm jan. Lè mwen te ansent, se tankou se te yon kalvè, se te yon, kòman m ta di sa, m t ap pase. M pa wè lè, lè m nan 4, 5 mwa, m pa wè lè pou m akouche, lè pou mwen kite gwosès la pou m sòti nan etap sa mwen ye a. Pa egzanp, mwen gen yon sè m ki te ansent, li manje, li bwè, li manje sa l vle, li sòti lè l vle, li pati lè l vle. Nou konn ap di, moun ansent konn ap mache konsa, konn ap sòti konsa. Mwen menm, mwen an gwosès, m pa feel mwen byen. M ap vomi, mwen krache, m pa manje nenpòt bagay. Fòk se kòmsi se timoun nan m ap pote a ki ta, gwosès la ki pouse m pou di men sa pou m manje jodi a oubyen men sa pou m manje demen si Dye vle mwen achte l pou m prepare l oubyen pou yon moun prepare l pou mwen. Jodi a, se sa mwen te vin pataje ansanm avèk nou. Tout moun pa feel yo menm jan lè yo an gwosès. Gen moun ki feel yo byen, gen moun ki feel yo pa twò mal men ki ale mye. E konsa tou gen moun ki gwosès la, se yon moun ki pou ap soutni l, se yon moun ki pou ap ede l tout tan. Li mal alèz, li pa pote l twò byen. Tout jounen l ka doktè, tout jounen l ap fè tchèkòp. Wi, gen moun ki konsa. Mwen menm, tout jounen mwen pa kay doktè. Se vre, mwen toujou tcheke doktè m 2 fwa pa mwa oubyen chak mwa. Men, gwosès mwen an, sistèm gwosès la ki lakay mwen an, li chanje kèk bagay nan mwen. Menm benyen pou m benyen, fò m mete leve depi maten pou m met dlo a nan solèy, lè sa mwen te Ayiti, pou l fè jounen an nan solèy, pou solèy midi bat li, pou l fè boul. Malgre sa, lè m fin benyen vè 2, 3 zè, dlo a byen cho, apre yon 30 minit, 15 minit, m kòmanse santi fredi, fò m pran dra pou m kouvri. Se tout yon istwa pou mwen chak fwa lè m rete, m sonje kòman m te pote m, kòman m te feel mwen lè m te an gwosès. Mwen di ou mèsi avèk ou menm k ap gade videyo sa e ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, ankouraje m abòne avèk chanèl la, like, kòmante pou ka jwenn plis ti videyo toujou. Bye.